pwojè a se kisa l ye? Se mete an valè jwè k ap jwe an Ayiti. Se pale plis sou foutbòl ayisyen an. Se pale plis de jwè ayisyen yo. Sa k ap fèt tout moun, m espere nou anfòm. Non pa mwen se Olivier Christian Jean Baptiste. Se mwen ki dèyè platfòm Haiti Football Stats la. Donk e jodi a m te pran lapawòl pale de yon sijè un peu spesyal ki se yon pwojè, se pwojè Haiti Football Stats lan sa. M anvi pataje nou pwojè a pou nou konprann poukisa platfòm lan egziste vrèman. Pwojè a se fè yon sit wèb pou vann jwè ayisyen yo pi byen. Se pa yon sit wèb k ap ba w enfòmasyon, nouvèl, non. Se yon sit wèb k ap gen tout enfòmasyon jwè ayisyen yo ladan l. Tankou, kantite gòl jwè k ap jwe ann Ayiti yo fè, kantite pas desizif, tout enfòmasyon ke w konnen foutbòl modèn an genyen an tèm de statistik. Donk nou fè videyo sa yon fason pou fanatik foutbòl ayisyen an patisipe nan pwojè a, ede nou avèk objektif sa, kreye sit wèb la pou vann jwè ayisyen yo pi byen. Nou lanse yon kanyòt GoFundMe pou ede aboutisman pwojè sa, n ap jwenn lyen an sou tout platfòm nou yo, w ap kapab kontribye pou amelyore foutbòl ayisyen an, paske sit wèb la ap benefik pou jwè ki Ayiti yo, tankou sa k aletranje yo. Pou plis enfòmasyon pa ezite kontakte nou sou rezo sosyo nou yo. Mèsi davans a tout moun k ap patisipe, epi n ap kenbe nou enfòme de tout evolisyon.